Sa k ap fèt guys? Rolliamson tounen pou plis videyo k ap motive w, k ap enspire w. Jodi a m vle pataje avèk ou 3 prensip k ap ede w fè gwo siksè nan lavi w. Premyèman, moun ke w antoure tèt ou ansanm avèk yo. If you surround yourself with the five millionaires or the five hardworking men or women, you will be the sixth one. Si w antoure tèt ou avèk 5 moun k ap fè efò, k ap travay di, ou pral sizyèm moun nan. Men si w antoure tèt ou avèk 5 moun, sèl sa yo fè se pale moun mal, se pwokrastine, ranvwaye sa k te gen pou fèt jodi pou demen, w ap sizyèm nan. Si w antoure tèt ou ansanm avèk moun, tout sa yo fè se jalouzi, jalou de siksè moun, epi konpare yo ansanm avèk lòt moun pandan ke yo chita sou kabann lakay yo, w ap sizyèm moun nan. Dezyèmman, moun ke w tande chak jou. Bagay ke w tande chak jou vin devni afimasyon ki se sa w vin ye, ki vin pèmèt ou reyalize sa w te dwe vin ye oubyen sa w te fèt pou ye. Se menm jan an pou pwòp lavi pèsonèl pa w. Gen kote w ap rive nan lavi w, gen moun k ap dekouraje w, men gen moun k ap pouse w pou w ale pi devan. Ou bezwen antoure tèt ou ansanm avèk moun ke w ka pataje rèv ou ansanm avèk yo. Lè moun sa yo tande rèv ou, yo raple w de fòs ou. Yo raple w de potansyalite w. So w dwe tande moun ki fè w konfyans e ke w fè konfyans. Tande moun ki kwè nan ou, tande moun ki vle wè byen pou ou. Piga w tande moun k ap di ke ou pa ka vin sa w reve vin nan lavi w demen. Piga w tande moun k ap di ke gen twòp obstak, gen twòp barikad pou vini yon bagay demen oubyen pou reyalize biznis sa. Moun ke w tande chak jou ap detèmine konbyen nan rèv ou yo k ap ka reyalize. E twazyèm nan, se liv ke w li. Lè n li plis, nou aprann de mond nan, nou aprann de lòt moun, nou aprann de karyè nou. Plis nou li, se plis byen n fè. Plis nou li, se plis egzanp ke n trase. Plis nou li, se plis nou ka sèvi kominote n, lavi n avèk peyi n. Li nan pi bon liv yo. Nan pi bon liv yo. E aprann, piga w janm sispann aprann. Moun ke w antoure tèt ou ansanm avèk yo, moun ke w tande chak jou, avèk liv ke w li. 3 bagay sa yo ap mennen w lwen nan lavi a. A la pwochèn, babay.